Jodi a m santi m kontan anpil. M santi m vrèman kontan paske w se yon moun m te tèlman renmen wè. Chak w ap pase, se te toujou yon plezi pou mwen. Give my hand. Give my hand. Se pa sou fè m wont. E gen ou genlè pa konn a ki bòs w ap pale la. Tout lanmò w wè gen anba yo, tout se pou papa m. Syèl la se pou manman m. Sa w gen? Sa m di w? E mwen wi. E pa te konnen. Paske m konn yon nèg popilè tankou m. Wi, landyèz tou. Ah non, m te di w pale byen kounye a. Kòman sa ye? Mwen renmen m renmen w. Ti pitit sa e pa pou ou? Pitit sa, ay timoun pou m ta, pou m ta, pou ki ta nan lèt toujou. Nan tete? Bon m di w. M tande w di m landyèz, ou genlè mal enfòme. W ap pale de zafra e zafra. Kòmsi ke ou pa renmen m? Gade vye malfektè sa, chache rang ou tande. Kòmsi ou pa bezwen byen nan ou? Ebyen ou pa bezwen byen wi. Ebyen ok. Ok. Mete w la, mete w la, mete w la. Paske e nou de ak anndan an la, m pa ka gon kòb m ap chache l pou m ba l. Lè pou nou te la konnen e pou te pran. Apre sa, e konpa. Dènye mari la te m yon mo. Si se sèl li ki te ka pran m. Piske l pa janm te konnen m kòm matyo. An tèt pa se li ki te fè m konn fanm. Podyab o. Oh oh. Ni fanmi m, mèt di sanse fanmi m. Hey! Bèl jou, bèl jou, bèl jou. Kòman nou ye la wi? Nou anfòm. Eh, ban m fon chita. Pa gen pwoblèm, ou mèt poze w la. Wouy! Epi jodi a, ou pa byen panse a tout pil te, ou pa byen panse a bagay sa yo menm. Sa m pale avè w, w ap alèz, m mèt di sa, w ap alèz menm. Tande? Tout bagay pral byen. Mezanmi o Letènèl dèzame, yo pa vle kit vye jaden an menm. Timoun alèkile lage 100 kòd. Felisitasyon wi. Bon, ou fon bon chwa wi. Mèsi. Ou fon bon chwa. Yayay. Ou fon bon chwa. Men, se pa sa non. M t ap byen kontan pou ou wi. Si w ta fè chwa, si w ta fè bon ti chwa sa kounya, paske m konnen w. M konnen w. Kòman sa? Ou ta sikwenn. Ou ta sikwenn. Debouye drive w. Si w konnen w kounya, si w ta pran misye kounya, ou ta fè yon bon chwa. Kote m te pase m te vin ansanm avè w m te di w m mache. Jan m konn pye w lejè nan bouk la. Kounya e pa sa non. Kounya e tande w tande pale de li lè ou vin kase kou l. E pa sa, e sa w vin fè menm wi. E sa w vin fè menm wi. Jan m konnen w, jan m konnen w. Bon mwen menm m pa konn a kisa m ta konpare w nan zòn nan non. Ou chat! Ou mimi miaw! Bon mwen menm m pa konn sa m ta di w. Pè a, kiyès moun demwazèl sa ki tout. Jenòm ou pa konnen l, se mwen ki pou pale w de li. Wè ti fi sa w wè la? Hey! Hum! Sa k pase? Ou pa konn sikwenn? Li ta sikwenn. La debouye. Menm zafra manje. Oh non ou pa konn sa k gen la. Kiyès ki ou menm ki tout moun sa? Non m pa menm konn mesye a menm non. Non ou pa tap janm konnen m. Èske l ap pale de ou konsa? Ou pa tap janm konnen m. Mande mesye a kijan m rele, l pa menm konnen m menm non. E pa ou menm nan wi. Ou menm ki rete nan devire a la bò bouk makaka la. Ou menm nan wi. Bon ou konn èske ou pa konn tande pale de zafè on granmoun k ap mache tou tranble. On granmoun, menm nan Kafou l manje. Bon, antouka, genlè chans m pa genyen nan bouk la, bon. Finalman, genlè ti medam nan bouk sa yo, m pa bezwen yo ankò. Genlè m pa bezwen yo ankò. Men Jérôme, m pa di w sa pou bagay non, men sèlman. Sa mesye ap di a. Ah. Epi l rizye l mètdam. Ou pa wè mesye a e manti l ap fè sou mwen. Epi l rizye l mètdam. Ou pa konn Zafra? M pa konn mesye, m pa konn moun ki rele Zafra non. Ou pa konn Sikwenn? Non, m pa konnen. Ou pa konn Debouye? Kounye a se bon mwen jan m ap gade a la se mare chat epi lage timoun yo. Lage. E te sèk lontan, li konn fè moun kòmsi pa t janm ka pwodui yon ti bagay, men kounye a, langèt. Oh! Sa pa pèn avi? Oh! Konpè Zafwa! Mezanmi, m ap vini. Oh, oh! Depi lè bò a m ap vini la. M tande yon moun ap pale pou kont li anba vye jaden la. M pa janm konn si se ou menm ki la non. Mwen menm konpè. Bon, kisa w ap pale pou kont ou konsa? Okontrè konpè, byen rive konpè. Byen rive konpè. Mezanmi wo! Sa w gen k ap pase w konsa pèn avi? Monchè konpè Zafwa. Wi. Yo pa vle kite okenn ti bannann kòmsi nan jaden an. Mezanmi, pou jan tan sa di la, pou yon moun gon vye bannann nan jaden l pou y ap pase men pran yo. Yo pa kite m jwenn anyen menm pou m pote bay madanm nan. Bon, ki moun k ap fè bagay? Bon, anben, bagay sa, se yon brigad pou nou fè nan bouk la la wi. Se kèk moun pou nou pran la, pou nou met tèt nou ansanm la, pou nou kenbe moun k ap fè travay sa wi. Monchè, m pa di w se Bondye k voye w la. Mwen sa m renmen avè w la. Ou menm ou pa yon gason ki lach. Bon, mwen menm depi se yon moun avè m la, konpè. Konpè, ou kwè konpè? Depi jou w tande se Brenda pou moun ta nan jaden an la, konpè. Vye mirak touye m. Mande Bondye m bon kòd nèf bò tèt mwen. Mwen pa p kache pou l sè. Monchè oo, gade jaden an fin devaste vre, wa di e bèt yo lage ladann wi. Gen moun ki pi rèd ke bèt wi. Humm. Bon, men mwen menm, e bezwen m pa t bezwen. Si m te bezwen m t ap manje. Kiyès mwen? Pran moso kasav. Pran moso kasav. Talè bro, ou menm ki tout sa? M janm wè w nan zòn nan, mwen m wè w ah. Wi, wi, e moun yo ye, e moun yo ye, e moun yo ye. Apa ou menm, ki jan de lepè sa yo menm? Pou E moun yo ye. Ah e pou tout ti mesye nan bouk la drive w? Lè fin ou wè m ap pale avè w, ou ret chita la kote m la pou w ap pale avè m? Dayè m gentan di w m pral kite, m pral kit madanm mwen pou ou, bon e sèl li m te gen, m di w m pral kite l e ou menm. Paske m pa moun ki nan jan de bagay sa yo, m pa nan, m pa pou di w nan afè vakabon, ou konprann, m pa ka mennen de fi alafwa. M gentan di w m ap kite l, apre sa pou m pran w. Men kounye a ou pi mal, ou pi mal. Sa vle di ou plis kwè mesye an pase m. Ah ou pa bon. E pa plis kwè l pase w non, bon e sa w ye vre, e sa w ye vre, e sa w ye. Ah jan m wè a la prefere m rete avèk ti Liliane. An pasan, kot ti fi a, kot ti demwazèl anba, sa w ap fè avè l, ti Liliane? Non, m pa sou lis ti Liliane ankò. Men paske m tande w di w bezwen yon sèl fi, bon sa w ap fè la? Non, m pa nan ti Liliane, ti Liliane pa moun. M pa nan ti Liliane. M pa nan ti Liliane. Bon, ou konnen, m panse ou konnen tou. Yo di m ou te dèyè Adma tou, wi. Yo di m ou te dèyè Adma, ou pa t bon. Ou pa t bon. Adma, wi. Ou pa bezwen konnen ou menm. Ou pa bezwen konnen ou menm. Mwen menm pè a kite pyès. Ou menm, ou menm, ou menm, ou menm, jan w wè la la, se ben yon bò kite yon bò. Ou ka fè 10 rat mouri nan yon sèl tou. Se nou te ka pran sikwen, nou pran zafra, nou tout nan bouk la la. N a viv. Bon, n a viv la se yon granmoun nan lè l ye, m pa konn si l pa pran. M pa janm konn si l pa pran. Ah, mwen, bon, mwen m pa. Nan viv la ou wè, ou mèt wè l ap pran pòz li, l ap bite la, frè m. Kou w wè l nan bagay li la, dyanm pase l pa gen. Motè jèn timoun ki sou li. E, anben mwen m pa. Nan viv ka manje tou. E, bon, kanmenm. E Sesilyèn, e Sesilyèn, ban m nouvèl. Aprè m te wè w kote Sesilyèn nan kwen wi. Sa k pase menm, ou pa t bon? Bon, anben mwen menm, m pa di m te vin ba nou zen la. M pa vin met moun nan zen. Lage ti bray la ou menm. Ou menm ou pa moun, lage ti bray la. Ou pa wè, ti bray la a ti Liliane li renmen. Ou menm menm al chache sikwenn. Al chache Naviv, Zafra, ou mèt pran l. Jaden sa te tèlman an flèch lè w fin plante. Jaden te tounen wa di w e pa ti mòt ti demwazèl 14 an non. Ou tèlman jaden an te jèn wi. Oh, kote debouye. Sa ki E pa jodi non, m pa wè pitit sa. Nouvèl vin pou l bay la mwen. Kisa ki gen menm? Nonm yo bay pou Sikwenn nan. Se li k ap peye vòlè bannann yo la a. M fèk sot wè lòt bò a la, k ap chache bagay pou bay bèt. Mezanmi wo! M pa rete non. Non yo di m sa, yo di m si kwenn nan li menm, yo wè l la la patizan. Men si li menm sèlman nan fanmi an, ou mèt mare li menm sèl grenn ou lage 12 chat wi. Wi, gwo vòlè, mwen m pa rete non. Oh, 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 kenbe pou. An men kisa n ap fè konpè? Konpè, nou pa ka gade bagay la konsa konpè. Mezanmi, si kwenn mouri. Kote w tande m sot nouvèl sa, si kwenn mouri kote? Mezanmi! Brigad la kòmanse depi jodi a. Depi jodi a konpè. Pita si nou jwenn moun nan ranfòse, men nou de a n ap kòmanse. Ou mèt kwè. Bon mwen menm gade. Jenòm, si w ret la ou ka pèdi tou wi. Poukisa w ap fè sa la? Antouka mwen m pa konprann jan pè sa ap pale a, kòm m pa ka konprann tou mwen. Zanmi al fè wout ou tande, al fè wout ou tande gason. E meli melo sa m pa ladann ankò tande. Al fè wout ou. Bondye fè m pa nan afè meli melo sa ankò. Al fè wout. E pou sa w t ap di w renmen m nan? Ou wè sa w fè? Kisa m fè? Èske w wè sa w fè? M pa wè sa m fè non. M pale verite. M ret la pou w tande malfektè sal. Kyès! Mwen di malfektè a? Mwen menm lan wi! Ok vit mwen. Mwen menm!